twa de mesye yo mennen pou nou, papa. Ou antre avè. Oh! M nan kay la, sòdya, m nan kay la, m nan kay la. Ah, ou fè fuit nou pa bò isi nèt, wi. Bon. Sa k pase menm? Ou konn tout bagay deja. Oh, pitit gason. Sa k pase? E misye m t ap pale w la, nou nan kay la jodi a. E misye. Ah, ou konnen frè m, depi w jennen, ou mache, Bagay yo ou ka chita. Ou ka chita, ou ka chita, ou ka chita. Ok, ok, Ou ka chita. Aye, se pou li, se li ou mennen. E misye m mennen ba ou la, ba l sèvis mwen. Enben, si se li ou mennen, ba l plas ou a. Ah, ok, ok, ok. Ay. Koupe. Gen moun ki vin kote nou. Gen moun ki vin kote nou. Reveye nou, reveye nou, reveye nou. Ayayay. Kote kleren nou? Shit. M ap cho, m pa ka konprann moun. M ta mande kot nèg sa yo rete. E m ap mache lontan. Bon, jis ki bò m pral kontre a nèg sa yo la? Ret nan yon vye raje. Chache yon bon kote w rete. Tout moun rete yon kote. Rete yon kote. E m ap mache lontan. Shit, shit. Yo pa jwenn yon grenn moun la menm pou ta mande. Solèy la cho ap mache. Bagay la kòmanse konplike la. Kote limyè nou pote? Ba ou l oubyen ba li? Ba li, ba li. Woy, bwè! M konnen yo k mennen l. Yo di lè yon moun ou rive yon kote y ap danse sou de pye, ou fè twa dans sou yon pye. Egzak. Pran l konsa. Vire l. Pale pawòl ou. Mande direksyon. Mande sa w bezwen. Non, pale pawòl ou. Ay. Chè ansanm. Tout bagay, tout bagay nèt. Gad, gad yon bèl lanmè. Ou ta vin la ou peche pou wè si te ka fè de twa ti pwason. Ou pa jwenn pwason ladan. Tout bagay nèt di nèt. Yow, patnè a te pale avè m, li te mande yon bagay, m te kouri dèyè l se vre men e pa bon e pa bon non. Lè w vin gade e li fin fè sa la menm epi se sa l pral peye aprè a, sakrifis pou lajan sa e pa bon e pa bon l pa bon non, se sa l pral peye aprè a. Bagay yo tèlman di menm menm mwen menm m pèdi lafwa tou wi. Menm mwen ki ap konseye moun mwen m pèdi lafwa nan bagay sa yo. Tout kote w pase anyen pa mache menm. Fò ta di son mi ki kanpe anfas ou. Bagay yo di anpil. Fò m reflechi byen byen wi pou m wè si m pap lage kò m nan sakrifis sa tou. Bagay yo vrèman vrèman di. Gad yon bèl lanmè, ou panse w ta jwenn de twa ti pwason ladan pou ta peche. Se Mari Madilèn pou ye, lapriyè pou lwa. Ede m chante non Badjougan, ou konn ba yo. Se Mari Madilèn pou ye, lapriyè. Ay, ay, ay! Vin la. Marie Madeleine, priye, priye pou nou. Papa! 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 Ale la! Papa! Ay! Papa, sa gen? Konsa l konn ye? Konsa l konn ye? Li pa ka fè pyès non. Konsa, papa. Sa petèt feblès. Li menm, li menm. Mwen, mwen, papa, mwen menm, wi. Oh, ou menm? Wi. Kòman sa ye, papa? Nou la, nou la. Nou anfòm, wi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou la, nou la. Oh, nou vini wè mwen. Wi. Nou vini wè. Sa na pran, sa na kite. Bon, sa vle di depi timoun kriye, e chen t pran kasav li, men depi e granmoun, konn son pwoblèm li genyen. Nou gen pwoblèm. Ah, nou gen pwoblèm. Wi, wi, wi. Papa, si w ka travay pou yo, travay pou yo. Yo gen anpil pwoblèm. Ou konnen pa bò isi pa gen anyen nou pa regle. Wi, papa. Talon bèl ti biyè la. Ou ta vin la pou ta fè de twa ti peche la, ou pap jwenn anyen. Epi moun yo gon bagay yap pale w menm, sakrifis pou lajan menm, bagay sa yo se yon konpèt nan li ye. Dèfwa moun nan di w ke depi w gen Bondye nan lavi w, ou gen tout bagay. Bon, ou ta parèt nan yon kòlmad la menm, ou ta fin achte, ou ta di moun nan a, map fin achte sa la map ba w Bondye, lap kouri dèyè w. Ou tande depi w gen Bondye ou gen tout bagay nan lavi. Bagay yo konplike menn, bagay yo konplike. Si moun ki gen metye menm pa ka travay, m pa bezwen di w pou yon moun ki pa gen anyen menm menm, w ap soufri nèt menm. Bagay sa fò m fè yon jan avè li menm, paske m pa ka viv konsa, m pa ka ret konsa menm. Bagay yo lèd bro. Fò m panse depi kounye a wi, pou m wè kijan m pral jere tout bagay nèt menm. Pase bagay razè sa ap fin a moun menm. Ap fin a moun sa wi menm. M fè twòp tan la wi menm. Lè a varye nan menm la menm. Fò m leve pou m souke kò m pou m wè sa m ap jwenn nan lari a menm. Fò m brase lari a jodi a kanmenm pou m wè. Jis kilè m ka jwenn nèg sa yo la? E m ap mache lontan. Mwen limyè a di m gen yon chans ki akonpaye l wi. Jan m ye la mwen, m pa kwè m nan chans menm. Mwen gen yon chans ki akonpaye l. Kòmsi ou bezwen yon chans. Non, m pa bezwen chans mwen, e lajan m bezwen. Kite pawòl ou, kite pawòl ou. Wi. Kite pawòl ou. E lajan, lajan. Men, chans lan, enben, ou pa konprann. Ou pa konprann. Chans lan e lajan n vle di? Lajan n vle di. Chans, komès, se menm bagay la. Poukisa, bon, ou konnen Badjougan, poukisa nèg yo ap fè m pale anpil konsa? Mwen papa, se pa fòt mwen. Ou pral gen anpil lajan, ou pral gen anpil lajan. An wi papa, wi, fouye sou sa. Ok, ok. Wè, chandèl la di m. Ata chyen lakay ou jape w. Woy! Si m bay manti, fout m on kalòt. Madanm ou gen ti gwini gwini tou wi. E li menm menm ki plis pa vle wè m nan kay la wi. Li wè wi. Kisa w bezwen menm? Lajan papa, lajan. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Bon, mwen menm papa, m vini nenpòt sa nenpòt sa w bon mwen, m bezwen. Nenpòt sa m ba ou. Depi e bagay lajan. Ou santi w gen gason ou ka pote yo. Ah papa, se pou gason an m reziye m paske moun ki gen kòb yo, yo reziye yo met. Lwa sangla ou a, mache non. Pa ban m koulèv la non, koulèv pa gen sousi. Mache, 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 mache. Bon, si se lajan ou menm ou vin ou bezwen, si se lajan ou bezwen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm sa menm. M ap jwenn kòb. Si, woy. Bon, kòb yo e pouri y ap pouri la wi. Nou pa gen anyen pou nou fè avè yo. Nou konnen m fouman. Wi, m te pote mouda boule. Ah! Jènòm, ban m senk kou. Ban m senk kou. Mèsi papa. Bagay yo pral regle. Depi mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. Jènòm, si se pou lajan an, se sa nou pa manke. Men pou jwenn lajan sa a, gen de kondisyon fò yo reyini. Ap gen 10 degre pou pase pou gen lajan sa a. Li mèt te 50 degre papa m ap pran l paske lajan m bezwen mwen menm. Paske lè w malere, ou pa gen valè. Malere pa moun. Men degre sa yo ou poko konn ki degre yo ye. Di m yo non papa. Ou aksepte, w ap pran tout 10 degre a pou w gen lajan. Mèt te 10 degre, 50 degre, e pa degre ki enterese m, se lajan. Pran tout degre yo nèt wi. Lajan m bezwen. Pou degre yo mèt te jete l, ban m lajan. Èske. Bon la, se yon lòt pè de manch paske m kòmanse wè kay ka mande bò misye. Kòmanse wè kay bò isi a la ka mande, se gen gran lari, bagay nòmal nèt. Bagay la ka mande pou misye. Yo, Mwen menm menm? Yeah. Pa nèg bò isi yo ye? Yeah, m se moun bò isi a. Sa k gen? Monchè, zanmi m, se yon nèg m ap chache. Ka mande w enfòmasyon? Kèt. M pa jan de estil de moun sa yo non menn. Sa k pase? Yon enfòmasyon m bezwen frè. Yow, sitou depi moun nan cheve menn san m pa al avè l non papa, m pap ba w manti. Non monchè, cheve a sa pa vle di anyen, se jis yon cheve m kite nan tèt mwen mwen. Sa pa ka deranje w, se jis yon granmoun m ap chache bò isi a menn. Kiyès menn? So, misye rele Philoclès. Yo pa bay moun enfòmasyon konsa konsa non menn. M fè twò m pa rekonèt ou, m pa ka ba w enfòmasyon de moun konsa non menn. Kisa misye ye pou ou menm menn? Misye se tonton m. Men, m pa leve bò isi a, fò m di w sa. M pa leve bò isi a. M leve nan bouk la anba. Men so, m bezwen wè nèg yo la. M ap mache lontan la, frè m, m p ap ba w manti. M ap mache lontan la. Gen anpil tan devan m m ap mache, so m pa janm gen kontwòl anyen. Bon, kounya la, m di Bondye mèsi paske m kontre ansanm avè w la, frè. Ah, ben, yow, m konn ki bò misye rete, men m ap fè sa, men m ap di w sa, m ap fè l a kè sote, men. Oh, mèsi anpil, frè m, mèsi anpil, wi. Pa gen pwoblèm, men m ap mennen w bò kot misye menm. Monchè, respè anpil, frè m, paske m ap mache anpil la. Misye rete anwo a la, men m ap mennen w bò kot misye. Devan la. Pa gen pwoblèm, men. Monchè, yon gwo bagay frè m mwen la. Yow, pa gen pwoblèm. Alèz. Madivren vire. Mete l devan baron an pou nou. Ayayay. Bon. Kòb cho ou bezwen oubyen kòman ou bezwen kòb la? Kòman ou bezwen lajan? Di m. Lajan ame selès, kòb voup vap. Ameriken oubyen kisa ou bezwen? Paske bò isi a nou bay tout nèt. Ame selès m bezwen. Ameriken an? Wi. Oubyen. Wi. W ap janbe, w ap janbe laye sa a 3 fwa. Aprè 3 jou, w ap tounen kote m. Wi. Aprè 3 jou, w ap tounen kote m, epi m ap mennen w al kay dyab la, al kote w pral ranmase lajan an menm. M pa konnen si w ap vin amase, w ap janbe l 3 fwa. Sou pawòl ou, sou direksyon w. Lajan ap gaspiye nan kay la, pou ti jennonm nan ap pase mizè nan lari a, madanm ni ap imilye l, hein. Bon, 10 degre sa yo, se lè w rive, se mèt la k ap pase w lèt la. Èske w konprann? M konprann, m konprann. Ou konprann? Oh wi, wi, wi. Woule sa nan men w. Pase l anba pla pye w. Pase l tout vizay ou. Tout moun ki ap imilye w pou lajan yo depi yo wè w, tout bagay, tout bagay fini. Paske w pral gen lajan. Egzakteman. M konnen w, m konnen w. Bò isi a, e sa sèlman nou fè. Chans, lajan. E bout limyè sa a. Ou pral avè l. Ou pral avè l. Lakay li? Wi. Ou pral avè l. Pa kite l kote pou madanm ou wè l non. Mete l nan pòch pantalon ou konnen w ap plis itilize. Ou tande konpè? E lè w pral kay dyab la, lè w pral devan mèt la, lè m ap mennen w devan mèt la, ou pral avè l nan pòch ou. E lè w rive, m ap mande w li. Mèt la gen pou l mande w bout limyè sa a, w ap lonje l ba li. Epi, tout sa t genyen, mwen menm m ap la. Paske se mwen k apral prezante w devan mèt la. A men goch ou pou pran l. Men goch ou, kote men goch ou? Ok, jènòm. Pa gen pwoblèm non, m pral desele chwal mwen. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Pa bay moun lanmen, pa gad dèyè. Men ok. Pa gad dèyè, pa bay moun lanmen. Pa bay moun lanmen, pa gad dèyè. Sonje apre 3 jou, tounen kote m. M ap mennen w al kòmanse wè aktivite w. Ebyen ok. Kòm ou di pa bay moun lanmen, papa m ale wi. Non, pa bay moun lanmen. Ebyen ok. Ann ale, ann ale. Gad l voye. Jan gen lè devan m ap mache la. Tann, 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 talè, talè, talè. Kiyès ou ye menm? Paske m pa konn vizaj sa menm nan zòn nan. M di w sa deja, m pa leve bò isi a menm. Bon, ok, ban m di w. M panse w ka konn Pè Lebrun. Wi, m konn Pè Lebrun. Pè Lebrun se papa m. So, m pa leve bò isi a, m sot bò isi a tou piti. Men Filoklès la, mèt di w se yon konseye li te ye pou nou nan zòn nan. Detanzantan, rele tout timoun, ba yo bon dòz kòmsi pale ansanm avè yo, sa k bon a sa k p ap bon. So, se poutèt sa m sot nan bouk la la, m monte la, m bezwen gen kontwòl misye pou m pale ansanm avè l. Bon, gen levasyon konsa menm, ou kite cheve a, cheve a konsa pou penyen bagay sa. Bon, isi a dwe gen cheve menm, e ti vòlè, ti zenglen.